Èske ou plumen ak mari manman w nan menm kay? Salut tout moun, non pa mwen se Alika, jodi a mwen retounen ansanm avèk yon lòt diferant videyo. Avan mwen antre nan videyo a, map di mèsi ansanm avèk tout nouvo abòne m yo e mèsi ansanm avèk tout ansyen abòne m yo. Nan videyo jodi an, se yon kesyon ansanm avèk repons li ye. Mwen te fè yon pòs sou kominote YouTube mwen, mwen te di pou fanatik mwen yo poze m kesyon yo ta renmen konnen de Alika. E mwen te jwenn plizyè kesyon, mwen chwazi reponn yo nan videyo sa jodi an. Ou menm ki ta renmen konnen ki kesyon fanatik yo te poze m, rete branche ansanm avèk mwen. Pral reponn ansanm avèk kesyon fanatik yo te poze nou. Ann antre nan videyo a. Mwen gen yon kesyon yon fanatik te poze mwen ki se, èske ou manje anpil? Li te mande m èske m manje anpil. Non, Alika pa manje anpil, men mwen manje detanzantan, sa vle di m ka fin manje yon bagay kounya, apre yon ti tan pase, m al pran yon lòt ti bagay ankò, men m pa ni chita nan yon asyèt pou m ap manje yon valè manje, ok. Nou gen yon fanatik ki te poze yon kesyon, èske ou plumen ak mari mari w pandan manman w nan menm kay avè w deja? Fanatik lan te poze m kesyon, li te di m èske m plumen ansanm avèk mari m nan menm kay pandan manman m nan kay la. Genlè se yon kesyon konsa l te vle di. Non, èske m ka di wi? Non, cheri. M pa kwè sa, paske mwen pa viv ansanm avèk ni manman m epi tou ni papa mwen. Nan kay kote m ap viv la, m ap viv ansanm avèk papa pitit mwen epi pitit mwen. Sa vle di mwen poko plumen pandan ke manman m oubyen papa m ta la, bay, nan menm kay la epi pou mwen menm tou, pou m ap, ou konprann? Non, m poko fè sa cheri m nan. Gen yon lòt fanatik ki te poze yon kesyon. Li di konsa, mwen ta renmen konnen si w gen gwo, oh, oh! Hey! Ah! Wi, mezanmi, gen zen, wi. Hey! Mwen gen yon fanatik ki di m konsa, li ta renmen konnen èske mwen genyen gwo koko, se sa li ekri. Pou kesyon sa, te mwen, m pa ka di wi, m pa ka di non, men m panse si m ap mezire li, li ka yon ti gwòsè, li pa twò gwo, epi tou li pa piti pase sa. Li pa gwo, li pa piti pase sa. Li antre de, ok? Li antre de. Te mwen. Gen yon fanatik mwen ankò ki te mande, kilè ou ap marye? Kilè m ap marye? Mwen te di nan yon videyo, mwen poko konnen kilè m ap marye. Mwen te di sa nan yon videyo mwen te fè. Maryaj, kesyon maryaj pa vrèman vin nan tèt mwen pou m ta di ke wi, Alika konnen kilè l ap marye oubyen a kilè l p ap marye, oubyen èske li gen yon plan pou sa. Konsa mwen ka gen yon plan pou li nan tan k ap vini, men pou le moman kounya, m poko gen plan pou m marye, m poko konnen èske Alika ap marye oubyen mwen p ap marye, m pa konnen cheri m nan. Te mwen. Nou gen yon lòt kesyon ankò. Moun nan te mande mwen kilè m ap fè yon lòt pitit, kilè m ap fè yon lòt pitit. M poko ap fè yon lòt pitit. M ap fè yon lòt pitit lè pitit mwen an genyen 12 an. Paske pitit mwen an genyen 1 an 7 mwa pou le moman kounya, m ap fè yon lòt dèyè l lè l gen 12 an. Paske fè timoun pa fasil, sitou lè w nan peyi etranje, ou pa gen manman w nan kay la k ap rete a timoun nan pou ou. Si w di w pral travay, ou oblije ap leve bonè, depi anvan lè travay la menm, pou al mete timoun nan dekè, fredi pa fredi. Sa vle di, fè timoun nan peyi etranje, li pa fasil, li vrèman difisil. Pafwa ou konn jwenn yon ti travay, akoz de timoun nan, ou pa ka al travay paske ou pa gen yon moun pou kite l, oubyen babysit lan te ka di w, ok, l ap la, l ap vin lakay ou, oubyen l di w, oh, l gen yon pwoblèm, li p ap ka vini ankò, menm lè konsa, ou oblije call sick nan travay moun yo, ou konprann? Sa vle di, mwen gon sèl pitit. E mwen wè li vrèman difisil paske timoun yo dezòd, y ap gaye, fò siveye yo de prè e de lwen. Sa vle di Alika poko ap fè yon lòt pitit apre 12 an, ok? Apre sa, gen yon lòt fanatik ki te di m konsa, èske ou gen Kris nan lavi w? Sèl sa mwen ta renmen konnen cheri. Li te poze m èske mwen asepte Jezi deja, m panse se sa. Èske m a, wi, mwen ka di mwen asepte Jezi paske mwen se yon moun, lè m leve le maten, pafwa si m pa bliye, m toujou priye Bondye pou tout sa l fè mwen, a tout sa l fè nan lavi frè m, sè m, fanmi m, tout moun nèt k ap viv, m toujou remèsye l pou sa. M ka di wi, mwen gen Jezikri nan lavi mwen, frè pa mwen. E gen moun ki panse se lè w leve chak dimanch w al legliz ke sa vle di ou gen Jezikri. Gen moun ki ka anndan legliz epi li pa vrèman gen, li pa vrèman se yon sè vrèman vre, jan moun yo konn di an. Mwen m ka di wi, mwen gen, mwen asepte Jezi deja. Gen yon lòt fanatik ankò ki te poze yon kesyon. Èske m ap fè yon ti renmen avèk li? Wow! Fanatik lan te di m èske m ap fè yon ti renmen avèk li. Cheri m nan, m pa konnen kiyès ki poze kesyon an, m pa konnen kiyès ki pa poze li. M ka di w non, mwen p ap renmen ansanm avèk ou paske m pa vrèman konnen kiyès ou ye. Epi tou mwen gen yon moun deja nan vi mwen, se sa fè m ka di, m pa konnen, m pa kwè n ap ka renmen, ok? M pa kwè n ap ka renmen cheri m nan. Gen yon lòt moun ki te di m konsa, èske sa rive mwen fè l ansanm avèk de gason yon sèl kou an? Ouh! Kesyon yo di cheri m yo. Èske sa rive Alika fè l ansanm avèk de gason deja? Non, sa poko rive paske m pa konn al nan krèy. M poko patisipe nan krèy. M poko janm fè l ansanm avèk de gason. M fè l ansanm avèk yon, sa vle di, ok, mwen ka di mwen fè l avèk de moun paske, men se pa nan menm moman an. Men fanatik lan vle fè konprann nan menm moman an dirèkteman, sa vle di li la, li la epi n ap fè l ansanm. Non, mwen poko fè sa, ok. Alika poko janm fè bagay sa nan vi l. Gen yon moun ki te poze m yon kesyon, li te di, a ki laj Alika pèdi? A ki laj Alika pèdi vijinite li? Ou kwè m ka reponn kesyon sa? M poko vle reponn kesyon sa, non. M poko vle reponn kesyon sa. M panse m ap reponn kesyon sa, cheri m nan, nan yon lòt videyo pou ou. Epi nan menm videyo sa m ap reponn kesyon nan. Mwen gen yon story time tou, mwen ka tou ba nou l, kote m ap esplike nou yon ti istwa, men kòm, men kijan sa te ye, e sa k te arive ki fè se nan lè sa li te fèt, ou konprann? Tout bagay, ok, m ap esplike tout bagay, men m p ap reponn li nan videyo sa, m ap reponn ou li nan yon lòt videyo. Ebyen, cheri m yo, m panse sa se te tout kesyon yo, e m ap di mèsi ansanm avèk tout moun ki toujou rete aktif ansanm avèk chanèl la. M ap di mèsi ansanm avèk tout fanatik fidèl mwen yo, moun ki toujou la pou sipòte Alika yo. Pa bliye, pataje videyo a bay yon zanmi w, yon fanmi w, matant ou, sè w, frè w. Pataje videyo a sou gwoup WhatsApp, kèlkeswa kote k gen gwoup lan. Epi tou, m panse n ap wè nan yon lòt ti videyo cheri m yo. Baww! Alika renmen tout fanatik li yo, ok?